Alelouya, glwa a Dye, mwen beni non Bondye, mwen bay Bondye glwa, lonè, respè, li menm sèlman li merite, paske se li ki Bondye a. Konsa, mwen salye tout frè m avèk sè m yo k ap viv nan diferan sektè, kominote, peyi, andwa, lokalite kote w ap viv la, mwen salye w nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Li fè 4 è avèk 21 minit, se lè sa Seyè a ban m opòtinite m ka pase nan prezans ou pou nou pataje lapawòl Bondye ansanm daprè jan nou toujou fè. E frè m avèk sè m yo, nou kwè ke nou konnen dirèkteman sou ki tèm n ap travay. Ou menm ki pral koute e pawòl la, lè w fin tande l, ou konprann li, ou ka pataje l avèk yon frè, yon sè, yon zanmi, yon kanmarad, tout moun ki pwòch ou, moun ki sou kontak ou, ou ka ede nou pataje e pawòl la. E konsa tou, ou ka bay yon kòmantè, yon sijesyon, ou ka poze yon kesyon, ou ka di kenpòt sa ke ou vle, konsa li ap rete nou trè byen. Si ou menm, se la premyè fwa ou soti sou mesaj la, ebyen ou pa gen anyen w ap fè ansanm avèk nou, w ap abòne avèk nou, e dèske ou renmen mesaj la, w ap abòne avèk nou, e konsa depi nou lage yon mesaj, l ap rive bò kote ou anvan tout moun. E konsa tou, si w te gentan abòne avèk nou, w ap fè nou favè, w ap koute mesaj la, epi konsa ou ka ban nou like, epi konsa tou, ou ka dechaje mesaj la, ou ka pataje l avèk yon frè, yon sè, yon zanmi, yon kanmarad, kenpòt lòt moun, paske e pawòl la, li enpòtan anpil, menm jan ou menm w ap demele w pou ka sove, pou ka sove, pou ka fè yon wout byen, men fòk se pawòl la ou byen konnen. Konsa tou, zanmi an, frè a tou, ta nesesite fè menm bagay tou, epi tou konsa, ou menm si w rive an byen, li menm tou pou l ka rive an byen. Frè m avèk sè m yo, nou konnen n ap pale dirèkteman, n ap pale sou nimewo 40 la. Mwen te gentan di nou deja, 40 la, n ap pale sou li, se paske nan ministè kote ke n ap dirije a, depi anpil ane, nou gen yon 40 jou depi nou rive de mwa de jen, rive a jiska mwa jiyè, nou toujou gen yon 40 jou sèvis. Sètadi 40 jou kote ke anpil moun nou ap kite lakay yo pou yo kapab vin patisipe nan sèvis la ansanm avèk nou. E konsa, nou vle pale sou 40 la pou nou wè ke e pa nou menm ki fè 40 la daprè ke nou vle fè l. 40 la se yon nimewo ki gen anpil enpòtans devan Bondye, sètadi se yon nimewo chwazi 40 la ye, e dèske 40 la se yon nimewo chwazi, epi konsa tou nou menm nou chwazi l tou pou nou kapab adore Bondye avèk nimewo 40 la. Ok, nou konnen ke nou gentan pale espesyalman, e nou gentan pale sou kèk moun ki te fè kèk aksyon, e diran 40 jou. Nou pale espesyalman sou Jezi Kris ki te fè yon gwo aksyon diran 40 jou, e konsa tou, nou pale tou sou Moyiz ki te fè yon aksyon tou diran 40 jou. E konsa nou pale tou sou pwofèt Eli, ebyen tou ki te fè yon aksyon tou diran 40 jou. Ben, jodi a, ki sa k pase? Nou pral retounen sou Jezi Kris ankò pou nou ka wè e Jezi Kris, apre lanmò li, li te fè yon aksyon sou diran 40 jou ankò. Sètadi ke, sètadi nou bezwen konnen e bagay yo byen, epi konsa pou se pa di, e n ap tande yo ap di, oubyen tou se nan bouch yon moun n ap tande e aksyon de 40 la, men dirèkteman nou bezwen konnen vèsè biblik kote sa pale, epi konsa, si ta genyen yon diskisyon ki ouvri, yon diskisyon kretyen, yon diskisyon de tèks biblik, epi konsa ou menm pou kapab konnen nan ki vèsè ke sa ou gen bezwen an pou ou ka jwenn li. Labib montre nou ke apre ke Jezi Kris te mouri, epi tou nou konnen Jezi apre 3 jou, li te leve nan lanmò. Men, sètadi ke Jezi te gen yon gwoup moun. li t ap travay ansanm avèk yo depi lè ke li te vivan. Li t ap travay avèk moun sa yo, men apre ke li te vin mouri, men ki sa k pase? Li te genyen yon akò anvan l mouri avèk moun sa yo. Ki akò li te gen avèk yo? Jezi Kris te gen yon akò avèk moun sa yo, li te di yo konsa, e li genyen pou l mouri nan yon jou, men konsa li genyen pou l leve apre 3 jou, li gen pou l leve nan lanmò. Men, èske lè l leve apre 3 jou a, li te kapab ale jwenn Papa l? Paske, e pou l te, èske pou Jezi Kris t al jwenn Papa l, fòk se pa lanmò pou l te pase? Ebyen, ki sa k pase? Ki sa Labib fè nou konnen? Ebyen, Labib fè nou konnen apre Jezi Kris te leve nan lanmò, ebyen, ki sa k pase? Li te fè disip li yo wè l, e son plizyè fwa anvan ke li te ale. Men li gen yon nimewo espesyalman ke li te fè disip yo wè l, men li te ale vini kote disip yo. Sètadi ke lè nou di sa, li te ale vini kote disip yo t ap reyini, kote disip yo te konn chita, e Jezi Kris te konn toujou vizite yo, men li pa t espesyalman ansanm avèk yo fizikman jan ke li te konn avè yo anvan lanmò. Poutèt ki sa? Paske moun li vin ye apre lanmò a, se pa moun sa a li te ye oparavan. Wè, e pa moun sa l te ye oparavan. Sètadi ke anvan lanmò, li te yon lòt moun. Li te yon moun ki te pi fasil anvan lanmò, men apre ke li vin mouri kounye a, sètadi ke pati lòm nan vin soti sou li. Pati lòm nan vin rete anba tè, men kounye a, ki sa k pase? Kris la, li se yon moun ki sèlman genyen pati espirityèl la, sètadi pati lespri a, e li menm ki sou li, sètadi pati lespri a li menm, li pa menm jan avèk pati lòm nan, sètadi pati kò a, e sa k fè ke jan l te ye premyè fwa avèk disip yo, li te vin pa konsa ansanm avèk yo ankò. Wè, li pa konsa avèk yo ankò, e oparavan, anvan ke l mouri, li te konn dòmi menm kote avèk yo, li te konn mache avèk yo an gwoup, li te konn pale ansanm avèk yo, chita avèk yo nan tout kote, men, apre ke Jezi Kris vin leve nan lanmò, li vin pa menm fason ankò, li vin pa ka mache avèk disip yo menm jan ke li te konn mache oparavan. Wè, li pa ka fè sa, sètadi ke, men espesyalman, li te gon lè espesyal pou l te wè avèk yo, paske li pa t ap fè anpil lè bò isi a ankò. Apre ke li te fin mouri, ebyen, li leve nan lanmò, sètadi Mesi sa ki te pou pati tè a, ebyen, ki sa k pase? Pati terès la, ebyen, li te gentan kite l nan terès, men rès sa ki te rete a, kounye a, se te pati selès la li te ye, il fo ke li te ale avèk li nan pati selès la. Men maten an, nou vle fè yon ti pale nan liv e Travay, chapit premye, e vèsè 3 a kontinye nan lòt vèsè toujou. Se la ke nou vle fè yon ti pale ansanm avèk ou. Mwen retounen di w ankò, n ap fè yon ti pale maten an nan liv Travay Apot, chapit 3, le vèsè, chapit premye, vèsè 3 a kontinye nan lòt vèsè toujou. Men sa li di. Apre lanmò li, li te parèt plizyè fwa devan yo, li te ba yo divès prèv li te vivan ankò pandan 40 jou, li fè yo wè l, li pale yo sou peyi kote Bondye wa. Sètadi, ki sa k pase? Nou jwenn ki sa k pase apre ke Kris la li menm, li te vin leve nan lanmò li. Pandan ke li te vin leve nan lanmò li, ebyen, li te konn parèt devan disip li yo, devan sèvitè li yo, devan tout moun pa li yo, li te konn parèt devan yo son plizyè fwa. Wè, son plizyè fwa li te parèt devan yo, sètadi se pou l te kapab montre yo prèv la, paske li te fè yo konnen ke li genyen pou l mouri e li genyen pou l leve nan lamò. Petèt gen sa ladan yo ki te kwè, petèt gen sa ladan yo tou ki pa t kwè, men sa ki pase, lè l te mouri a, li te mouri piblikman devan yo, yo tout yo te wè li te mouri. Yo tout te wè ke yo te desann li sou kwa a, yo te wè ke yo te antere l. Men ki sa k pase? Li te vle wetire yo nan doutans. Paske frè m avèk sè m yo, doutans la, se pa yon bon bagay li ye. Doutans lan, se pa yon bagay ki soti dirèkteman nan Bondye. Li pa sot nan Bondye, li soti nan Satan. Paske depi w wè w ap doute nan kenpòt sa ke w ap fè a, w ap doute, ebyen ki sa k pase? Ou tou prè pou w pèdi relasyon avèk Bondye. Ki sa k pase Jezi Kris? Jezi Kris sispèk ke disip yo te nan doutans. Yo t ap doute, ebyen, atravè ke yo t ap doute, ebyen, li te konn vizite yo chak moman konsa, menm si ke li pa t avèk yo menm jan kou wè premyè fwa li t avèk yo a, men li te konn vizite yo, wè, li divès fwa li te konn vizite yo pou l te kapab ba yo prèv ke li leve vraman vre nan lamò. Ebyen, Labib fè konnen pandan 40 jou li te fè yo wè l. Wè, sètadi pandan 40 jou. Wè, paske Jezi Kris pa t pran plis ke 40 jou apre li leve nan lamò l. Petèt gen moun ki te konn sa byen, men konsa tou gen moun tou ki gendwa pa t konnen l. Gen moun tou ki te gendwa konn tande sa, men li pa t byen konnen yon vèsè biblik kote sa te pale. Lè Jezi Kris mouri, apre Jezi Kris leve nan lamò, li pa t fè plis ke 40 jou e ap vizite disip yo, ap fè vayevyen kote disip yo ye a, e li menm li te konn ale vini, ale vini, etadi ke ale vini, ebyen tout ale vini sa yo, se te 40 jou ke li te pran pou l te kapab fè tout sa ke li t ap fè yo. Se la ke pou nou jwenn nimewo 40 la, li se yon nimewo ki trè enpòtan. Paske premyè oparavan, nou jwenn lè pou Jezi Kris te kòmanse ministè li, il faut que li te fè 40 jou nan lapriyè, 40 jou, 40 nwit nan lapriyè. E konsa tou nou jwenn apre l leve nan lamò li, fòk li te retounen fè 40 jou ankò sou tè a. Wè, li te fè 40 jou sou tè a, anvan kounye a pou l te kapab ale. E fè Labib fè konnen li pale yo sou peyi kote Bondye wa. Sètadi ke li t ap pale avèk disip yo, li t ap pale avèk yo atoutan li te fin mouri e anvan lamò li, li te konn pale avèk yo anpil sou peyi kote Bondye wa, tout sa k gen pou rive, tout sa k gen pou fèt. Men nou jwenn tou apre ke Jezi Kris leve nan lamò li, konsa tou li kontinye sou menm sistèm nan toujou, pou l kontinye pale avèk yo, pou l kontinye ankouraje yo. Kounye a, sa di yo p ap dire lontan pou yo pa wè l ankò. Sètadi la yo p ap janm wè l ankò, men wè sa yo p ap wè li a, se pa mouri l ap mouri, sinon ke se paske l ap kite yo. L ap kite yo. Men diran ke l t ap pale avèk yo, nou jwenn ke disip yo tou te genyen de kesyon tou yo t ap poze li. Wè, te gen de kesyon yo t ap poze l, menm si ke relasyon yo avèk Jezi pa t menm fason an. Li pa t menm fason an, paske fason ke Kris la te ye avèk yo anvan lamò, li te vin pa konsa ankò, men sa pa t fè ke yo menm yo te etone pou sa ou yo te pè pale avè l. Non, yo te toujou ap pale avèk li. Nou jwenn pi devan, li di yon jou, yo t ap manje ansanm, Jezi ba yo lòd sa a: Pa kite lavil Jerizalèm, rete tann sa Papa a te pwomèt la, kado mwen t ap pale nou an. Sètadi ke ki sa k pase Jezi Kris? Nou konnen ke anvan Jezi te vini, pa t genyen pouvwa Sentespri a. Sentespri a pa t la anvan Jezi te vini. Kidonk, se lè Jezi vini, pandan ke lè Jezi vini, li pale yo sou Sentespri a. Li fè yo konnen ke li genyen yon bagay ki pou vini ki rele Sentespri. Sa ki vini ki rele Sentespri a, se li menm k ap vin travay nan plas pa li. Nou jwenn ke Labib montre nou Jezi Kris te konn pale sou sa, men ki sa k pase, li menm ansyen zansèt yo, ansyen moun yo, ki sa k pase, li te di yo konsa ke yo ap resevwa e bagay sa anvan. Wè, y ap resevwa anvan e anvan lòt moun yo. Ebyen, ki sa l te di yo? Men li te ba yo yon plas espesyal kote ke Sentespri a genyen pou l vini. Sètadi, Sentespri a te gen pou l te vini dirèkteman Jerizalèm. Wè, se Jerizalèm Sentespri a te gen pou l te vini. E sa k fè ke lè Jezi te vin ap fè va e vyen kote yo a, pou l ap ale vini, ale vini, ebyen, li retounen ba yo konsèy sa ankò, li di yo pa kite lavil Jerizalèm. Pa kite lavil Jerizalèm, li fè yo konnen se pou la pou yo rete tann sa Papa a genyen pou l voye a. Sètadi, li te konn di yo sa deja, li te konn di yo ke Sentespri a gen pou l vini, men kiyès k ap voye Sentespri a? Se Bondye k ap voye l, se Papa a k ap voye Sentespri a, se pou yo rete yon kote an plas pou yo ka resevwa Sentespri a. E sa k fè ke nou ta di yon moun ki ta renmen travèse legliz, soti nan ministè sa jodi, antre nan yon lòt, sot nan yon lòt, ou gen dwa gen yon bagay ke ou gen bezwen ou pa ka jwenn ni. Ou wè, gen dwa gen yon kote pou rive tou, ou pa ka rive. Gen dwa kenpòt bagay tou, gen dwa e pase w. Poukisa l te gen dwa pase w? Paske ou s on moun ki pa gen yon plas dirèk kote ke ou ye nan yon bagay, sa di gon bagay ou gen, gon bagay pou w te jwenn, ou gen dwa pa jwenn ni. Se sa k fè Jezi te di yo, pa kouri moute, pa kouri desann, rete sèlman Jerizalèm, paske sa Papa m ap voye a, se la l ap vini. Wè, se la l ap vini. Jezi pa t vle kite yo ann erè. Ann nou wè yo menm ki sa ke yo te di Jezi. E ki sa Jezi te di yo, te kontinye di yo, oubyen yo menm yo te di Jezi. Ann nou wè ki sa Jezi te kontinye di yo. Jezi di yo konsa, Jan batize nou nan dlo, men nan kèk jou ankò, nou pral resevwa batèm nan Sentespri. Sètadi ke, ki sa k pase? Sentespri a pa t vini anvan Jezi Kris. Sètadi, batèm ki te fèt oparavan yo, yo menm, yo pa t fèt nan Sentespri, paske pa t gen Sentespri la. Sètadi, ann epòk ke Jan Batis t ap batize moun, li pa t batize moun nan Sentespri, sèlman ke li te fè batèm nan dlo. Men, apre kounye a Jezi Kris vini, Jezi Kris ale. Se pa anvan Jezi Kris te la non, ni pa lè l te la. Ni lè Jezi Kris te la, yo pa t batize moun nan Sentespri. Paske lè Jezi te la, pa t gen Sentespri la. Sentespri a li menm, li vini apre ke Jezi Kris ale, paske Sentespri a, se li ki pase nan plas Jezi Kris. Paske Sentespri a pa lòt bagay li ye, li se ankourajman. Se ankouraje li vin ankouraje nou. Men, pou yon moun jwenn ankourajman Sentespri a byen, fòk ou sèvi Bondye, fòk ou sèvi Jezi Kris. Wè, fòk ou konnen ke se Kris la ke w ap sèvi, ebyen, w ap jwenn ankourajman Sentespri a, paske Sentespri a se yon bagay li vin ranplase. Ki sa li vin ranplase? Li vin ranplase Jezi Kris. E sa k fè ke Jezi Kris fè konnen ke, la, li fè konnen ke moun k ap batize yo, yo p ap batize sèlman nan dlo, men konsa tou, yo ap bezwen batize nan Sentespri tou. Sètadi ke Sentespri ap bezwen pou l reklame moun sa yo k ap resevwa batèm nan. Sètadi, frè m avèk sè m yo, gen bagay ou bezwen konnen, apre ke w fin batize, Sentespri kapab reklame w. Men pou l reklame w, fòk ou sèlman dirèk a Jezi Kris. Wè, se sèlman moun ki dirèk a Jezi Kris ki ka resevwa Sentespri. Men dèske ou pa yon moun ki dirèk a Jezi Kris la, ou p ap ka resevwa Sentespri, paske ou pa gen pou, ou pa gen, ou p ap sèvi Jezi Kris nan jan Jezi Kris vle a, sètadi ou ka gen difikilte la pou Sentespri reklame w. Wè, sètadi ke fòk ou resevwa batèm nan Sentespri. Kenpòt moun ki batize a, li p ap sèlman batize nan dlo, men li bezwen pou l batize nan Sentespri, paske Sentespri a li menm, se li k ka gide w, se yon gid li ye. Se li k ka gide w, se li k ka pwoteje w, e li menm tou ki ka ankouraje w. E se li menm ki ka anpeche movèzespri a li menm pou l reklame w, pou movèzespri a, e Sentespri a ap anpeche movèzespri a fè kenpòt aksyon sou ou. Fè Sentespri a li menm l ap kanpe la pou l ka pran defans ou. Se yon bagay ki trè trè enpòtan, se lè ke w obeyi w ak Jezi Kris, obeyi w avèk Sentespri a. Wè, sètadi ke lè w konnen ke w se yon moun chwazi ke ou ye, ebyen tout sa ke w ap fè, se bagay ki akò avèk volonte Bondye. Pou n ale pi devan, ki sa l di? Li di, lè sa a, moun ki te reyini bò kot Jezi yo pran e mande li, Mèt, èske se koulye a ou pral mete gouvènman pèp Izrayèl la sou pye l ankò? Se sa yo te mande Jezi. Wè, yo te mande Jezi, èske se kounye a, paske Jezi ap pale yo de yon moun k ap vin pran plas. Sètadi ke non sèlman ke yo menm yo panse se te Jezi ki ta pral gouvène, men daprè Jezi te di yo, sa k gen pou l vini an, li gen plis pouvwa pase l. Wè, li gen plis pouvwa pase l, men yo menm yo te konnen ke Jezi ta pral gouvène ansanm avèk sa k gen pou vini an, e Sentespri a. Paske jis koulye toujou, tèt yo te yon ti fason twouble, yo pa t byen chita pou yo te byen konprann sa Jezi Kris t ap di yo a. E sa k fè ke yo te poze l kesyon, yo te poze l kesyon sa a, yo te mande, Mèt, èske se kounye a ou pral etabli, ou pral etabli pouvwa w, wayòm nan, èske se kounye a ou pral etabli l pou pèp Izrayèl la? Wè, ou pral etabli pou pèp Izrayèl la ankò. Men la, kounye a, ki sa k pase? Jezi Kris gen yon repons pou l ba yo. Ann nou koute repons Jezi Kris te ba yo a. Wè, paske mwen menm m ta renmen konnen repons la, men konsa tou, ou menm tou, ou ta renmen konnen ki repons Jezi Kris te ba yo. Epi tou, lè w ap pale, lè w nan konvèsasyon avèk yon frè oubyen yon sè, n ap pale de pati sa a, ebyen w ap konnen ki sa pou w di l. E si moun nan tou se sa l ta pran debati avèk ou, w ap konnen èske moun nan ap bay verite oubyen tou si l ap ban manti. Pa egzanp, tankou nou gen gwoup la ki di konsa, pa ban m manti pou m pa ba w manti. Paske alè moman ke yon moun ap ba w manti, sètadi la ou menm, ou kapab gon egzijans pou ba l manti. Wè, pou ba l manti, ou ka gon egzijans pou ba l manti. Men, kounye a ou menm, dèske ou menm ou konn verite a, si moun nan se manti l ap ba ou, la ou p ap ka ba l manti, paske ou ka di moun nan, ou ka menm demanti moun nan, ou ka fè moun nan konnen se pa konsa verite a di. Wè? Ebyen, ann nou koute byen pou nou tande kisa Jezi Kris te di yo. Men sa Jezi te di yo. Jezi reponn yo, Nou pa bezwen konnen ki jou ni ki lè sa va fèt. Se Papa a ki fikse dat la li menm poukont li. Wè, sètadi ke la Jezi pale yo klè. Jezi fè yo konnen ke nou pa bezwen konnen ni ki jou ni ki lè sa va fèt. Nou pa bezwen konnen ki lè wayòm nan pral bati. Wè ki lè wayòm nan pral bati, ni nou pa bezwen konnen tou kiyès k ap vin gouvène nan wayòm nan. Sètadi sa se yon bagay prive li ye. Se sa k fè la, ki sa Jezi Kris fè yo konnen? Li fè yo konnen la, li menm, se pa li k konn bagay sa. Men kiyès ki konnen l? Se Papa a k konnen l. Se pa li k konn bagay sa. Se Papa a k konnen. E lè Papa a li menm, li t ap fè panse sa a nan tèt li, li te fè l poukont li. Pa t gen moun k ansanm avèk li. Jezi pa t la avè l. Ni Sentespri a menm pa t la ansanm avèk Bondye pandan Bondye t ap fè panse pou l vin konstwi wayòm sa a. Se sa Jezi Kris te di yo, pou Jezi Kris te kapab wetire yo nan doutans. Sètadi, si Jezi pa t di yo pawòl sa a, yo t ap toujou rete ap doute. E Jezi Kris konnen kenpòt moun ki nan doutans gen dwa gen difikilte pou l wè wayòm nan. Wè, pou l wè wayòm nan, pou l ale nan laglwa. Kounye a, Jezi Kris deklare yo klè, sètadi, wetire doutans sa a nan tèt yo, li fè yo konnen ke li pa ka ba yo esplikasyon sou bagay sa a. Ni menm moun k ap vini apre li a, ki Sentespri a, pa ka ba yo esplikasyon sou bagay sa a. Paske sa, bagay sa a se prive l ye. Afè konstwi wayòm nan, afè lè Kris la genyen pou l retounen an, tout bagay sa yo se prive. Menm si w te wè kenpòt moun t ap preche, kenpòt predikatè t ap preche, kenpòt evanjelis, kenpòt moun li te ye a t ap preche, li t ap di, Jezi ap vini, Jezi alapòt, men pa gen yon lè. Moun nan pa ka di w tèl lè ke Jezi ap vini. Paske sa k fè l pa ka di w tèl lè? Paske Jezi pa, menm Jezi pa konnen lè l gen pou l vini an. Ni Sentespri a tou pa konnen lè Jezi gen pou l vini an. Sa se prive l ye. Se Papa a ki konn sa. Wè? Se Papa a ki konn sa. Sètadi la, Jezi te di disip yo pawòl sa a, se pandan ke li t aprale vini bò kote yo apre lanmò li, li te fè 40 jou ap ale vini bò kote yo. Wè, 40 jou l ap vizite yo, 40 jou l ap preche yo, 40 jou li te kontinye ap konseye yo. E sa k fè frè m avèk sè m yo, e nimewo 40 la, se yon nimewo ki enpòtan anpil, anpil. Non sèlman ke li enpòtan pou mwen anpil, men mwen kwè ke li enpòtan pou ou anpil. Men nou gon bagay nou di ou, ou pou ka pa, e pa kritike mwen, pou pa di m di se yon sèl nimewo a, mwen fè w konnen se pa yon sèl nimewo 40 la ki enpòtan devan Bondye. Tout nimewo yo enpòtan devan Bondye, men nou fè w konnen ke nimewo 40 la se yon nimewo chwazi li ye. Sètadi pou mwen li se yon nimewo ki trè enpòtan. Men ou menm tou si w vle chwazi kenpòt lòt nimewo, l ap enpòtan pou ou. Wè, l ap enpòtan pou ou paske tout nimewo se Bondye ki fè yo, se Bondye ki kreye yo, Bondye konnen yo. Sètadi si Bondye konnen yo, se youn nan yo ou pran pou w sèvi Bondye, Bondye ap beni w. Wè, paske tout nimewo yo enpòtan pou Bondye. Mwen menm nimewo 40 la se li m pran, ou menm ou gen dwa pran yon lòt nimewo ki pa 40. Men l ap enpòtan pou ou, sèlman ke w bezwen konnen èske se Bondye dirèkteman w ap sèvi avèk nimewo sa. Byen frè m avèk sè m yo, se tout konsèy sa nou te pote pou ou maten an. Ke Bondye beni w, Bondye gade w, Bondye kouvri w, Bondye pase ansanm avèk ou. Nou swete ke pou pase yon bon moman anba zèl Kris la. Si pa gen okenn enkyetid, w ap tande vwa m demen maten ankò nan menm lè a, n ap kontinye pataje lapawòl Senyè a ansanm.